Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè nou pral gade videyo a. Jodi a la mwen vini avèk yon lòt videyo kote mwen pral prepare yon ti manje, yon ti diri kole ak pwa ansanm avèk sòs pwason. Sa yo se tout bagay mwen pral itilize la. Mwen gentan gen pwason m ki lave, ki tranpe, epi sa yo se bagay mwen pral itilize nan sòs la. Sa pou m mete nan diri a, yon bwa seleri epi piman, lay, epi sa yo nou konnen se epis etranjè, epi mwen gen lèt kokoye de kote, epi nou konn tout sa m itilize nan manje deja. Sa vle di men menm pa moutre nou l, ann ap swiv ti videyo ansanm avè m timoun. La mwen gentan gen chodyè m ki sou dife, mwen pral ajoute lwil ladan li pou mwen fè diri a. La mwen jis ap ajoute lwil mwen nan chodyè. La mwen jis ajoute yon ti zonyon, mwen renmen fè ti kole ak zonyon, poutèt m pa itilize anpil magi nan manje, e sa fè m renmen fè l konsa. Epi m ap fouye plis sa. Ou ka fri l apre ou fin mete pwa a, mwen menm m renmen fri l avan. Epi m ap ajoute pwa, m konnen nou tout konn fè manje sa yo deja, menm lè m pa esplike l, nou gentan konn tout sa pou nou mete. Epi mwen mete pwa mwen fri. M ajoute sèl. M mete lay. La mwen kite lay la fri ak tout epis la, lè m rantre nan lòt kounye a m ap ajoute ti poud epis yo m te montre nou an ki se nou gentan konnen yo deja. Mwen mete yon pwavwon ak jiwòf pike ladan l, m pa renmen lè jiwòf lage nan manje epi bwa seleri, nou gentan konn bagay yo deja. Epi mwen melanje yo. Kounye a m pral ajoute lèt kokoye. Lè m ap ajoute lèt kokoye. M pa gen piman pike, m ap itilize yon ti tabasco. M ajoute yon ti poud goyav. Epi mwen melanje yo, m ap kite kokoye a yon ti jan kwit nan pwa a pou gou a pa tèlman parèt nan diri a, epi aprè m ap mete dlo diri a. La nou wè jan l ye. Kounya m pral ajoute dlo diri a. La m ajoute yon lòt ti dlo aprè dlo pwa a. M pa gen bè ti malis, m pral itilize bè tab, m ap mete l nan lè diri a fini dlo a nèt pou lè l pral toufe. Epi nou pral fè pwason an. La mwen gentan fin lave diri m mete, m pa montre nou l, m konnen nou gentan konnen sa pou nou fè deja, mwen jis ap goute l pou m wè sa l manke. Li manke sèl. Kounye a m pral ajoute yon ti kras sèl. Pou manje magi, mete magi, mwen menm nou gentan konnen m pa itilize anpil magi nan manje. Epi la, m gentan di nou m pa simak ankò, bè m pral mete a gen disèl, la fin ba l disèl, epi mwen kite l la pou diri a kwit. La m ap ajoute bè tab. M te gentan di m pa gen bè de kwizin, se sa fè m pa te mete l depi nan dlo a. Epi la diri a pral toufe. La chodyè m te gentan ap cho, m ap ajoute lwil. Kounye a nou prale pou nou fè sòs pwason an. M ajoute ti lwil sa. Avan mwen mete pat tomat, mwen toujou itilize tomat avan. Entre poèmes et vulgarité, dites mes rêves et je ne crois pas aux chaînes de solidarité. Chacun pour soi, la pression. La mwen gentan mete pat tomat, timoun. Kounye a mwen pral ajoute ti dlo. M pa mete. M pa mete kòman, zonyon oubyen chalòt pandan m ap fri pat tomat la, e paske m te tranpe l ansanm avè l ki fè nou wè m pa mete. La pou m wouti pat tomat la, mwen itilize asid pwason an. Si w vle ou ka itilize dlo, nou konnen nou tout ka fè menm manje menm jan, se sa k fè mwen itilize asid pwason. M ap kite pat tomat la byen kwit avan m mete pwason. Epi la, mwen pral ajoute pwason m yo, youn apre youn. La m pa mete kiyè ladan l ankò, mwen jis souke l de bò pou pat tomat la ka kouvri yo. Epi m ajoute menm rès asid la m di ki te gentan gen zonyon ladan l lan ak piman dous. Mwen mete, nou gentan konnen nou wè sa m mete a, son pwavwon ansanm avèk jiwòf. Epi mwen pral kouvri l pou asid la byen rantre nan pwason an. La kounye a timoun mwen pral ajoute dlo a, pwason an bon jan kuit, m pa bezwen met anpil dlo, nou gentan wè li, kounye a m pral ajoute dlo pou sòs. La son dlo tyèd m ap mete. Nou ka remake ke dlo a gentan bouyi, m ap mete bè, epi m ap kite l redwi pou m mete zonyon avèk piman dous la, epi m ap montre nou rezilta final la. La timoun nou wè sòs la, kounye a m pral ajoute zonyon ladan li. M ap montre nou pla a jan li sòti timoun. Nou wè li? Nou wè l gon ti jan tchwe kò e mwen k ap filme videyo a. Nou wè sòs la jan li ye. N ap retounen pou rezilta final la timoun. Timoun, men diri a, nou wè li. Ya manje a bon, m pral montre nou pla a, nou wè diri a. Li byen lejè e se konsa li gou tou. Men rezilta manje a timoun, nou wè jan li soti, manje a byen bèl e konsa li gou tou. Mwen akonpanye plat mwen an avèk yon ti salad lefe. Epi pa bliye abòne, pataje videyo m yo, ede m grandi fanmi la. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bye bye, se te Louis.